Bonjou, bonswa pou nou tout, medam, mesye. Se yon reyèl plezi pou nou vini sou chèn Pwofesyon Gratwit la. Nan videyo sa a, nou pote pou ou yon pratik. Ok? Nou pral fè yon pratik ansanm avè w, se sou Duplicado. Nan videyo nou te pwojte deja yo, se yon videyo ki te baze sou kòman pou kapab dimansyone kantite twal pou fè yon jip plikano, kòman ke ou kapab trase yon jip plikano. Men nan videyo sa a, nou vin pote pou ou piman pratik ak egi alamen, kòman nou pral moutre w kòman ke w kapab fè pli yo. Men n ap senp fè yon brèf rapèl pou ou menm. Pa egzanp, w ap fè yon jip plikano pou yon moun. W ap bezwen de mezi pou fè jip la. W ap bezwen kontou senti moun nan, epi w ap bezwen longè jip la. Ok? W ap bezwen kontou senti moun nan, epi w ap bezwen longè jip la. N ap pran sa kòm egzanp, n ap fè yon jip plikano pou yon moun, kontou senti moun nan, si w ap gade nan imaj n ap moutre w la, premyèman, kontou tay moun nan, oubyen kontou senti moun nan, li egal a 60 santimèt. Ok, se 60 santimèt kontou senti moun nan ye. Longè a, 30. Ok? Dezyèmman, kisa w bezwen? Lè w fin jwenn kontou senti moun nan, se pa kouri al trase twal, men fò w konnen ki kantite twal ke pou w koupe, ki ka fè jip la. Si w pa konn ki kantite twal, sa ka rive twal ou koupe a, li twòp oubyen l twò piti, l pa ka fè kantite pli kano. Pa egzanp, jip sa a ki gen kontou senti 60 santimèt la, m ap mete 6 pli kano ladan l. Sa vle di ap gen 3 pli kano devan, ap genyen 3 pli kano dèryè. Kisa w bezwen pou w ka konnen ki kantite twal ou bezwen taye? Ann al avè m nan dezyèmman, nou wè kisa m fè? Se kontou tay moun nan oubyen kontou senti moun nan, mwen miltipliye l pa 3, li vin ban m 180 santimèt. Ok? Li vin ban mwen 180 santimèt. Sa vle di, kontou moun nan kounye a, li vin egal a 180 santimèt, se kantite twal sa m ap bezwen pou m fè jip la. Men kounye a la, ou konnen jip la, li gen de mòso, li gen yon mòso devan, li gen yon mòso dèryè. 180 an se kontou total twal la. Men, nou bezwen moso devan. Enben, n a prale nan twazyèmman, se kontou tay ki 180 an li menm, n ap divize l pa 2. Ok? N ap divize l pa 2, ebyen l ap vin ban m 90. Sa vle di, mwen genyen 90 devan, m ap genyen 90 dèyè. Yon mòso 90 nan devan twal la, yon mòso 90 nan dèryè twal la. Sa vle di se kantite twal sa m ap bezwen. Sa vle di m ap gen yon longè de 60, de 90, epi m ap gen wotè jip la ki se 30. Èske n wè? Gade nan premyèman, nou te di kontou senti a se 60 li ye. Ok, se 60 li ye. Sa vle di l vin pa 60 ankò. Se kontou senti a. Lè jip la fin fèt, pli kano yo fin fèt, l ap 60. Men twal m ap bezwen an se 90 l ap ye kòm longè twal m ap bezwen pou m kapab fè, pou ki kapab bon pou senti moun nan. Swiv ansanm avè n, nou prale dirèkteman nan pratik pou kapab wè sa n ap di a san pwoblèm, san difikilte. Moso twal sa w ap gade la, li mezire 90 santimèt. Ok, trè sa li menm se la kouti a pral pase, la pral koud avèk moso dèryè a, anlè se zip. Bò sa li menm se la l ap koud. Ou konnen jip la li menm, l ap koud yon bò nèt, gen yon bò se zip k ap ladan l. Tout longè twal la se 90 santimèt. Ok, se 90 santimèt jan nou sot di w la. Men 90 sa li menm w ap divize l pa 2. Ok, w ap divize l pa 2, l ap bay 45. Jisteman pou ka fè premye pli kano a. Paske se 3 pli kano l ap genyen, ap gen yonn nan mitan, ap gen 2 sou kote. Ok, 3 pli kano devan, 3 dèryè. Men pou kòmanse fè pli kano a, se nan sant twal la pou kòmanse fè l. La, n ap divize pa 45. Ou konnen, senti moun nan li menm se te 60 kontou, sa vle di 30 devan, 30 dèyè. Sa vle di, lajè pli kanè yo ap 10 santimèt. Lè w divize 30 pa 3, l ap vin bay 10. Ok, 30 pa 3 pli yo, pli kanè yo, l ap bay yon afè de 10. Sa vle di lajè pli kanè yo se 10 santimèt. Si w ap gade la, la se premye 10 santimèt. Nou pran 5 sou bò goch, 5 sou bò dwat, fè 10. Kounye a la, n ap bezwen 10 santimèt sou kote ankò. 10 santimèt sa n ap bezwen an, se li k ap pral antre anba pli kano a, epi k ap sòti tou. Sa vle di l ap antre de 5, l ap sòti de 5. Ok? Fè an total pou n fè premye pli kano a, n ap bezwen 30 santimèt. Ok? Ou wè? Pou n fè premye pli kano nan mitan, n ap bezwen 30 santimèt nan twal la. Pa bliye twal la se 90 li ye. Sa vle di nou gen 3 pli kano. Si n bezwen 30 santimèt pou yon pli, ò nou gen 3 pli, sa vle di n ap bezwen 90 santimèt k ap vin ban nou lajè jip la. N ale la. Ok. Wè sa n fè? Nou pran pwen sa a. N ap fè l bobo avèk lòt pwen, lòt 10 nou te pran. Ou wè kot twal la, twal la vire pa anba. L ap antre nan yon distans de 5 santimèt. Èske ou wè? Li vin nan pwen sa a. Swiv ansanm avè n. Ou wè, nou pran pwen sa a. L al bobo avèk lòt pwen an. Ok. Ou wè li antre de 10, li sòti de, li antre de 5, li sòti de 5, fè 10 an total. Swiv ansanm avè n. E m ap mande w pa neglije al gade premye videyo nou te bay eksplikasyon sou li an. Lè nou t ap montre w trase kantite twal la, w ap pi byen konprann. La ankò, n ap pran pwen sa, nou fè l bobo a lòt pwen sa ankò. Èske w wè? Ou wè? Toule 30 santimèt twal la itilize la, nan yon sèl pli kano a. Toule 30 santimèt twal la li menm, li itilize nan premye pli kano sa ki gen distans, ki gen yon dimansyon de 10 santimèt. Lè n pran lòt pli kano a goch ak lòt pli kano a dwat la, 10, 10, l ap vin 30. Èske w wè? Sa vle di, mòso devan an, l ap 30, mòso dèyè ap 30, lè sa l ap vin 60 nòmal. Vwala. Sa se premye pli kano a. Nou fè l osant. Ok, nou fè l osant. Kounye a, kisa n ap fè? Rès pati sa a pou n al fè lòt pli kano a. Sa n ap fè, ou wè, rès pati sa k rete a, se 30 santimèt li ye ankò. Ok. Lòt pati a se 30 santimèt. Agoch rèste 30 santimèt twal, adwat rèste 30 santimèt twal. Kounye a, se nan chak 30 santimèt sa nou pral fè lòt pli, lòt de pli kano. Yon pli kano agoch, yon pli kano adwat. Distans sa a, se 30 santimèt. N ap divize 30 santimèt sa a pa 2 ankò, pou n ka jwenn sant lòt pli kano a. Ok, swiv ansanm avè n, wè. Se 30. 30 li ye, n ap chache sant li. L ap bay 15. Bò sa a, igual 30, l ap bay 15. N ap make l nan 15, dimansyon 15. La, sa se sant lòt pli kano an, agoch. Epi n ap bezwen 5 santimèt adwat pwen sa, n ap bezwen 5 santimèt agoch li ki pou fè 10 santimèt. Lajè pli kano a ki se 10 santimèt. Wè, 10 santimèt. pran pren sa, n ap pral fè l bobo avèk ekstremite lòt premye plika no santral la. Èske w wè? Tchaw. Ok, n ap koud. N ap pran pren sa ankò. Li pral bobo avèk pren sa, avèk trè sa kote nou di lin kouti a pral pase pou lòt moso devan. Èske w wè? Men pou travay ou byen kowòdone konsa, fòk ke ou konnen jan pou dimansyone kantite twal la. Aprè sa, twal la ka twòp oubyen twò piti. Èske w wè? Sa vle di nou gentan gen 20 santimèt la. Chak plikano, 2 plikano sa gentan bay pou 20 santimèt. Kounye a nou reste 10 santimèt plikano ankò. K ap al bay lajè senti moun nan, lajè senti devan ki se 30. Epi dèyè a ankò. Moso devan ak dèyè ap fèt menm jan ankò. L ap bay 30, 30, l ap egal 60. N ap vini la, n ap divize pati sa ankò pa 2. Pa bliye 30 li ye. N ap divize l pa 2. L ap bay 15. Ok, li bay 15. N ap pran 5 nan bò sa. Nou pran 5 nan lòt bò. Pa neglije abòne avèk chanèl la, medam, mesye. Pa neglije. E lòske ou abòne ak chanèl la, a chak fwa nou lage yon videyo k ap bon pou ou, se ou k ap jwenn li an premye. Ok, n ap pran pren sa. N ap pran pren sa, n ap liye l avèk kote kouti a pral pase a. Men pa bliye, avan ke nou fè plika nou yo, fò n gentan koud toulè de mòso yo avan. Ni mòso devan, ni mòso dèyè a, fò nou gentan koud yo avan, mete zip nòmal. Se aprè n fin fè tout bagay sa yo, lè sa n ap kòmanse fè plika nou yo. Ok. N ap mete zip, n ap koud toulè de bò yo. Aprè sa, lè sa n ap al chache sant twal yo. Aprè sa pou n ka kòmanse fè plika nou yo. Paske si nou fè plika nou avan, lè nou pral koud, sa ka rive plika nou nan ekstremite nan bò sa ban nou ti pwoblèm pou nou koud. Men si tout zip fin mete, tout bagay fin pran, kounye a plika nou a, l ap fèt nòmal san pwoblèm. Pren sa li menm, l ap al jwenn avèk ekstremite plikano santral la. Èske nou wè? Vwala. Se konsa plikano a fèt. E nan yon lòt videyo, gen sa yo rele plikano doub. Plikano doub. Nan yon lòt videyo, mwen pral montre nou kòman yo fè plikano doub. Men pou plikano sa, e plikano senp. Ok, se plikano senp. Èske w wè? San pwoblèm, san difikilte. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Pataje l bay yon lòt zanmi.